guys, how you doing today? Blessed Sunday to you all. My name is Judy. Mwen la pou m envite nou, pou nou kapab monte sou chanèl YouTube mwen an, pou nou kapab al abòne. Ok, rezon an, se paske m ap fè yon bagay ke tout moun ap enterese ladan l. Nou pote remèd natirèl, bagay pou moun ki vle pèdi pwa, moun ki enterese. E yon bagay mwen vle eksplike ki tou, ki trè kout, remèd bagay ki pou pèdi pwa mwen di mwen pote yo pa sèlman pou moun ki bezwen pèdi pwa, paske si w se yon moun, si w se yon moun k ap manje tout bagay, byen ke ou gen dwa nòmal, se si ke anndan vant ou gen dwa pa healthy. So, bwè jan de remèd bagay natirèl sa yo ap ede w pou flush unhealthy shit ki nan vant ou, stuck shit ki nan vant ou, well, excusez m d'expression, I mean, d'expression, se jis, se konsa sa ye. So, se bagay ki w ap kapab bwè pou moun ki gen anpil, ki fè maladi kolestewòl, pou moun ki fè maladi sik, maladi tansyon, e moun ki genyen bwonch ki toujou gon vye grip sou lestomak yo, bagay sa yo ap ede yo anpil. So, li gen dwa pa itil ou, men ou gon fanm ou kanmenm l ap itil. So, se sa k fè m la pou m di nou, monte sou paj lan pou nou kapab share videyo yo ansanm avèk fanmi ou, ansanm avèk zanmi ou, yon moun kanmenm ap enterese, ap di, wow, m ap chèche sa lontan. Ok? So, gwo vant pa alamòd, paske gwo vant bay maladi, grès bay maladi. So, li vrèman enpòtan pou pran swen tèt ou. Oh, pandan n ap fè yon ti pale la. I don't know if you guys can see. Oh. Well, I was trying to show you, pandan m ap pale ansanm avèk ou an. Pandan m ap pale ansanm avèk nou an. E mwen jwenn de moun k ap fè egzèsis, k ap kouri. So, pou kapab viv lontan, pou kapab viv jèn, pou kapab rete jan w ye an, you have to take care of yourself. So, se rezon sa ki fè mwen pote chanèl sa ansanm avèk bagay k ap ede nou pou nou kapab flush unhealthy fats, desann gwosè nou, so you guys can stay sexy and beautiful always. Li bon pou ni gason, li bon pou ni fanm. Share videyo yo, subscribe, m ap kite link lan anba nan videyo sa, konsa pou nou kapab jis klike sou link lan, pou nou kapab, l ap mennen nou sou YouTube, pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Ok? So, thank you so much. Se sa m te monte pou m te eksplike nou la. Thank you so much. Pa bliye pou nou share videyo sa. Epi, let's stay healthy. Nou pral pran 2020 la. I want everybody to be healthy, beautiful, and all of that. So, take care of yourself and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys. Ooh, this guy is cute. Ah. I'm just joking. That's me in a jumpsuit. M pa gen kras anba, and then that's it.